ou pa deranje. Dakò. Byen ke m konnen w pral ale, men ann fè yon ti chita pou n fè ti. Ay, wi, ou konnen, nou gen anpil pwojè, il fo ke nou soufri pou n ka reyalize yo. Dakò? Mwen swete ke mwen pa t deranje w. Eseye konprann mwen pandan m ap konprann nou. Mwen konnen se san k ap koule nan venn nou. Mwen menm osi. Men pwojè nou yo, fòk nou tann yo reyalize, gon seri de aktivite, gon seri de bagay pou nou ka rantre nan yo. Dakò? Dakò. Mwen swete ke ou konprann mwen. Epi m kwè ke jou yo, lè yo rive, w ap konprann mwen pi byen toujou. Dakò. Dakò, Julie? Men cheri, m p ap rete non Fred. E, ou konnen m te nan lari, m te tou bat lakay la, m te nan lari. Lè konsa w a santi m ap fou, ap tann mwen k ap rantre. Ok. E poko wè m. E, pran chapo a pou mwen tanpri. Dakò. Yo Fred. Ben dakò, Julie, m swete ke nan jou k ap vini yo, mwen son ti madanm ki pale anpil. Ou konnen fò l jere w paske se jèn fi konnen. Malè fache sou nou, papa. Se jèn fi konnen gen nan men. Dakò? Ciao, Fred. Ciao. Bonswa, Tati. Bonswa, chérie. Kòman jounen an te ye, Tati? Pa pli mal, epi ou? Trè byen, wi, gras a Dye. Ou chita? Chita, chita. Ou kite w pou mwen, pase. M gen kèk ti bagay m pral regle anndan. M kite w. Pase m konnen pase w pral pase pran swen pitit. Pa gen pwoblèm, Tati. Oh Jezi! Nan lekòl la tout timoun ap pale de mennaj yo. Y ap tout ap pale de yon vitamin, vitamin, vitamin Z. Mwen menm tout sa m fè pou pa m nan, m anvi aprann ki sa k rele vitamin Z la. Tout sa m fè pou pa m nan e pa vle asèpte. M pral eseye pran yon dezyèm chans ankò. M pral eseye pou m wè si m p ap lage l atè jodi a. Bon, m te fin mande l padon. Men, m te fin mande l padon se vre, men m pa t ka reziste. Tout medam yo ap pale se yon vitamin Z, vitamin Z, e mwen kilè m ap goute vitamin Z sa a? Retire inifòm sou mwen tande. Inifòm nan la, fòk nou aranje. An m rele mesye a mande si l sot travay deja. La parole de l'Éternel me fut adressée en ces mots. Fils de l'homme, prophétie contre les bergers d'Israël. Oh, apa Julie t ap rele m. Ban m rele l back. Alo, baby. Kòman w ye? Sa va? Ou sot lekòl? Ah, ok. M anvi wè w. M anvi wè w tou, cheri. Vin kounye a lakay ou a. M apèn sot lekòl wi. M ap vin kounye a lakay ou pou yo sot, dakò? M ap tann ou. Dakò. Matant! Matant! Pitit mwen? M ap vini, m ap fè yon sòti wi. Nan lè sa a, kote w prale pitit fi m? M ap rive bò kote Frèd la la paske m tande l pa byen. M pral wè kòman l ye. M ap vini, m p ap rete. Ou sot lekòl nan nwit sa a, pitit mwen, epi w di m ou pral sòti nan lè sa a? M p ap ap prete taksi, silvouplè. Kite m ale. Ah bon, ebyen ale, men pa rete anpil non manman. Non, m p ap rete m. Mezanmi, yon ti fi nan lè sa pou nan lari. M p ap rete taksi, mwen fè m konfyans. Ale, ale pitit mwen, lè w vin. Mais il y a un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint. Kote frè m? Fredji. Kòman w ye, Julie? Mwen byen, byen. Sa va? Sa va. Sa k ap fèt? Kòman w pase jou? Trè byen, wi, gras a Dye, frè. Fè yon ti chita. Ou te manke m. Ou konnen kòman lekòl la ye. M goumen, Fredji. Ap rete. Sa te fè m plezi paske w apèn vin sot lekòl. Ou di fò w vin wè kòman m ye, m apresye sa. Mwen di m matant mwen wi Fred. M di konsa ke ou pa byen pou vin nan lè sa Fred. Mwen di m matant mwen. Ou konnen ou pa dwe bay manti. M konnen sa men m te anvi wè w. Paske la Bible di kèlkeswa moun ki bay manti, li se pitit satan. M pa kwè ou pral dakò pou w pitit satan. Men m te oblije di sa konnen granmoun nan pa tap kite m vini. Ou konn granmoun nan pa tap kite m vin la. Mwen swete ke sa pa pwodwi ankò. M swete pou sa pa pwodwi ankò, dakò? Dakò frèm. Paske ou konnen labib se oryantatè nou, piske nou gen labib nan men nou, gen bagay nou pa ka fè. Paske labib pa mande pou n ap viv nan mansonj avèk pè ke se swa. Dakò? Ok. Men Fred ou gen lontan wap li bib la, m vin lakay ou fèmen bib la Fred, an mete la pa pou Fred. Non, ou ka, dakò, kite l tou louvri, paske lè bib la tou louvri a, li toujou pi bon pou mwen, paske detanzantan m ka fè yon koudèy ladan l. Mwen chita wi Julie, mwen chita. M chita bò kote w pito. Bò kote mwen vle chita Julie? Wi, bon, gen kèk jou m pa wè epi w pa. Sa vle di, m panse w te wè m ase wi sou chèz kote w te chita paske w te tou pre m. Mwen konnen bò kote w bon. Ok. Konsa kòman fanmi yo ye? Yo anfòm anfèt. Yo anfòm? Ou manje? Gras a Dye mwen apèn sot manje la. Ah bon. E gras a Dye mwen bwè ji osi. E m panse ke w manje e w bwè ji osi non? Non, m gentan manje non. M apèn antre sot lekòl la epi m t ap panse avè w. Epi. M panse lè w rive la ou pral byen pase paske ou pral. M pral manje. Menm si bouch. Aprè w fin fè kè m kontan. Enben m kwè ke atravè tèks ke m sot ba ou a, m kwè ke m deja fè kè w kontan paske tèks la ogmante yon limyè nan lavi w pou w pa bay manti ankò. Ok? Se pa konsa Fred. Se pa konsa w fè kè m kontan ou touche. Kòman? Ou tou konn fè kè m kontan cheri. Non, non. Ok. Sa vle di ke sa ou vle montre m la a, se bagay moun ki marye deja. Men nou menm, nou sèlman fiyanse. Wi, mwen konnen nou gen anpil tan depi nou renmen. 8 an pa 8 jou, li pa 8 semèn, li pa 8 mwa. Ok, men piske nou gen pwojè, dans les jours à venir, dans les mois à venir, dans les années à venir, ann pran ti pasyans, jis pou nou pa ka tann. Non Fred, m vle ofri w tèt mwen kòm kado jodi a, Fred. Ebyen, depi lè mwen avè w te rankontre, ou te deja yon kado pou mwen. Ebyen, sa m vle di w, Fred, mwen montre w sa m vle di w la. Non, ou pa konprann, Fred. E mwen te tou. Mezanmi. Oh! Stéphanie! Vin m pale w pitit mwen. Oh! Timoun ou ye m pa ka pale bagay sa avè w, men pou Djoulie vini kounye a nan nwit sa pou Djoulie sot lekòl, li di m konsa l pral wè mennaj. Yon ti gason k ap fè efò mezanmi nan levanjil. Li ka tifi a, mezanmi. Bon sa m pral fè si tifi a al, al, Jezi oh. Al antrave pitit moun yo. Men matant mesi yo menm. Bon matant mesi yo menm men manman nou pa di. Li kite nou sou responsab nou ap di bon matant si nou renmen. Mezanmi ooh. Toujou resevwa w kòm yon kado nan vi m. E se pou rezon sa tou, m te tou ofri vi m ba ou kòm yon kado. Sa vle di se pa nan yon lòt sans avan le maryaj. Nou konnen aprè le maryaj gen tout posiblite pou nou youn ap pwouve lòt an pratik. Men mentenan. Ah Fred, ou toujou gen bèl pawòl wap ban, ou toujou ap banm bèl ti pawòl ah Fred. Ou konn kòman bagay yo ye. Non, non, non. Non. Fred. Non, non. Non. Ah Fred, sa w gen la? Non, Julie. Fred, sa w gen la? Il faut que, non, Julie, non. Il faut que nou pase. Ale. Ou ale, Julie? Julie, konsa w leve w ale? Oh Seigneur! Gade kòman Julie pa gen yon ti krent pou ou. Antanke kretyen, gen bagay nou pa ka fè. Wi m ka konprann se san k ap koule nan venn li. Ni mwen menm se san k ap koule nan venn mwen tou. Men il fo ke nou reziste kontre lachè pou n kapab fè volonte w. Mezanmi gad kòman sè Julie ye kounye a. Humm Seyè m konnen w ka chanje l pou mwen Seyè. M konnen w kapab fè sa. Oh matant. Julie. Matant. Hey! Julie, kilè l ye la w ap soti? Non matant, matant ou konnen, lè w rele taksi yo, yo pa vini vit, epi frè m te di w frè te malad, li malad, t al bouyi te pou li konn sèl li menm ki lakay li. Frè t malad, ou t al bouyi te pou li. Kounye a antrave w bezwen antrave pitit moun yo la a? Non matant, m konnen, ou konnen se bon pitit ou ye matant. Kounye a bezwen w bezwen fè fanmi an pase wont la a wi. Non matant. Gad eta rad ki sou ou, gad jan w soti, ou soti kay yon jèn ti gason ki abite pou kont li. Ou konnen matant, se yon jip stretch li ye, depi w ap monte, ou konnen. M konnen matant, kounya. Hey Jezi! Kisa m pral di manman w? Kounya lè w antrave pitit moun yo, di m kisa m pral di manman w. Mwen pa antrave l la matant. Yon tifi nan lè sa l ap mache kay yon jèn gason, kilè l ye la? Kilè w panse l ye la ou menm? Julie yon sèl bagay map fè pou ou pase mwen menm chay sa yo twò lou pou mwen, sa map fè map rele manmanw pou mete manmanw okouran de tout sa yo. Non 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 eh Julie pase m pale w twòp se ti jèn fi w ye. Sim diw pa fè sa ankò non matant, pa fè sa ankò. Ou pap fè sa ankò? Non matant pa fè sa. Ok kòm ou dim ou pap fè sa ou pap fè sa ankò? Non matant m pap retounen ankò. Ok. Dakò matant. An men vin fè ti chita. Se mwen matant. Bon Julie, kiyès ki baw edikasyon sa? Manmanw ou mwen menm? Matant, kisa m fè? Mwen m pa fè anyen, jis m t ap pale avè Fred, li di m li malad. M al wè l, m bouyi te pou li. M pa fè anyen ki grav matant, ou konn se bon timoun mwen ye. W al wè l ou bouyi te pou li. Men mwen menm m konn wè m konn nan mache ap mache bouyi te pou moun. Antoulèka pitit mwen se sa m te gen pou m te di w, ya l deja ta deja, m a prale m al fè ti kouche ou menm tou leve al prepare w pou w al kouche. Demen si Dye vle n a kontinye pale konvèzasyon an poko fini la. Ok? Dakò matant. Ebyen ok. Bòn nwi. Bòn nwi matant cheri. Se jan manman Djoulie ap prepare l a papa Djoulie pou moun sa yo marye. Bon si yon bagay ta pase mal sa m ap fè Jezi? Eeyy humm humm m ale papa ah m al kouche.